Kwadèboukè, kite m salye li. Fanm kouraj, e nou p ap janm sispann apresye w, komisè. Lòt enfòmasyon, selon on sous ke m ka fè konfyans, e mwen aprann ke Izo pa byen. Li genlè ta touche. Li genlè ta pran bal. E ou konnen gen anpil nèg anndan, m pale avèk anpil. Wi, se vre. Ou konfime sa? Ya. Bal kiyès? Alo? Kiyès ki tire li? Lè ou te wè batay ki te pase vandredi a, misye te touche. Anplis ankò, pandan misye ap depoze cha a, te gen yon ekip polisye ki te nan zòn nan. Polisye te sispèk misye te nan bagay la, epi yo fè yon vare sou misye, misye gen yon bal ki flote misye bò tèt, youn flote misye bò dèyè l, youn pran misye bò lestomak li. Sa m ka Non, bò lestomak, w ap mouri. Bon, sa pral depann de kote l pran. M pa konnen, m pa wè misye a zye m, men sèl bagay m konnen, m pale avèk moun m ka fè konfyans e nan vilaj la, misye, bon, m pa ka di misye pa byen paske m pa wè l, men sèl bagay m konnen, misye te touche. Dorcéna, kisa k eksplike ou menm ou gen de enfòmatè nan vilaj e ke lapolis lan li menm li pa genyen? Èske avan operasyon ap fèt yo pale avèk ou piske ou gen de kontak anndan geto yo, kisa k eksplike kòmsi lapolis lan pa ka gen sa li menm, pa ka gen enfòmatè? Guerrier, ban m reponn ou klè. Yo, pa gen operasyon lapolis ap fè ann Ayiti li mete m okouran mwen menm pèsonèlman. M pa konn si l mete yon lòt moun anndan komisyon an okouran, mwen menm pèsonèlman m pa konnen. A kiyès komisyon an travay de prè?